Nan domèn imigrasyon, premye gwo desizyon se Depatman Sekirite Nasyonal la, Homeland Security, ki anonse apati de jodi jedi 21 janvye 2021 an, yo kanpe sou depòtasyon moun k ap viv nan peyi a san papye legal e y ap fè sa pandan 100 premye jou nouvèl administrasyon sa a. Daprè politik imigrasyon administrasyon sa a, ap genyen yon priyorite pou dabò moun DACA yo, donk Dreamers yo, jèn ki te antre nan peyi a ilegalman ak paran yo lè yo te tou piti. E lòt gwoup la se imigran ki gen tps, Stati Pwoteksyon Tanporè, moun ki te kouri kite peyi yo oubyen pou konfli ame oubyen pou katastwòf natirèl. Donk nan kad angajman Prezidan Joe Biden pran pou modènize sistèm imigrasyon peyi a, Kongrè a ap gen pou etidye pwojè lwa sa a ki rele US Citizenship Act 2021, Lwa Sitwayènte Amerikèn an 2021. Pwojè lwa sa a ap pèmèt 800 mil timoun ki gen DACA, 300 mil moun ki gen stati pwoteje, tps, e 11 milyon moun ki san dokiman Ozetazini k ap viv an mwayèn 7 a 40 an, ebyen, aplike pou yo vin rezidan pèmanan e evantyèlman jwenn sitwayènte Ozetazini. Marlène Bastien se direktris Sant Fanm Family Action Network Movement. Premye gwo desizyon sou imigrasyon sa a fè pati yon pwomès elektoral nouvo chèf leta a e pwojè lwa sa a dwe swiv yon wout ki mande mobilizasyon, ki mande atansyon, daprè Marlène Bastien. US Citizenship Act 2021 nan, l ap bezwen pase nan chanm bas lan, sa vle di in the House, epi n ap bezwen yon pwojè lwa konparab nan Sena a. Se sa k fè, n ap voye yon apèl ba nou la a, nou tout ki gen estati pwoteje, nou tout ki gen DACA, nou tout ki pami 11 milyon moun ki san dokiman yo, pou mande nou pou nou mobilize, òganize. Paske, menm lè Prezidan Biden, Prezidan eli Biden, kounye a Prezidan Biden, gen tout bòn entansyon pou l ede, ebyen, l ap bezwen sipò nou, paske san sipò sa a, ebyen, li p ap ka gen siksè. Aplikasyon pwojè lwa sa pa otomatik e se pa tout moun ki dakò avè l, gen advèsè, se sa k fè ke madam Bastien mande mobilizasyon. Li gen plizyè etap pou l pase anvan li antre an aplikasyon. Nan kad lòt mezi sou imigrasyon, nouvèl administrasyon an kanpe tou pwogram ki rele Remain in Mexico, Rete o Meksik. Otorite yo kanpe konstriksyon miray ant Etazini ak Meksik la. Alejandro Mayorkas, ke Joe Biden chwazi pou okipe pòs sekretè Homeland Security a, ki te parèt avanyè nan Sena a pou konfimasyon, pran angajman pou swiv lwa sou imigrasyon peyi a, Lèzetazini, pou konnen si moun san papye yo ap rete oubyen y ap retounen lakay yo. N ap swiv. We belong in the U.S. TPS to TPS. We belong in the U.S.